Salut, salut mes abonnés, mes abonnés, kòman nou ye, kòman nou ye? Donk, jodi a m kontan pou m pote yon nouvèl astis pou nou. E astis sa vrèman bon, se pou entènèt ou. Ay, lè Digicel ak Natcom ap bay pwoblèm a entènèt lan lan, l pa bagay. Men astis lan. Avan tou, pa bliye abòne w ak chanèl lan. Epi pataje l, fè lòt zanmi w konnen sa n ap lage yo tou. Epi kòmante, ban nou yon ti like pou videyo tou. Donk, ann kòmanse. Nou pral ouvè entènèt nou pou n montre w aplikasyon sa k ap itil ou anpil. Nou pral sou Play Store. Nou pral sou Play Store. Alò, yon ti pasyans, nou pral sou Play Store, li poko moute. Ok. Lè w rive sou Play Store a, nan ba de rechèch lan, nan ba de rechèch lan, w ap ekri DNS chanje. Ok. Epi, w ap chèche aplikasyon sa. Ok. Donk, n ap wè l ikon nan DNS IPv6 sou li. Epi w ap peze l, w ap antre sou li. Ok, mwen m te gentan download li deja. Donk, w ap jis download pa w lan. Ok. Men ni. Donk, kounya w ap ouvri l lè l fin download. Donk, jan nou wè nan premye a, n ap mete 4 1. Men 1 yo ap gen pwen k ap separe yo. 1 pwen 1 pwen 1 pwen 1. Ok. Nan dezyèm nan, n ap mete 8 pwen 8 pwen 4 pwen 4. Sa se pou Google e sèvè sa ye. Men si tankou ou wè dezyèm nan pa tèlman ou pa renmen l, so ou vle mete yon lòt bagay, w ap mete 1 pwen 0 pwen 0 pwen 1. Donk nou wè l menm jan anlè a, mwen m plis itilize pa Google lan, segond lan, paske m gentan pran premye a Cloudflare. Donk dezyèm nan m ap pran l sou Google. Donk m ap met 8 pwen 8 pwen 4 pwen 4. Ok, aprè sa, li pa t konsa non, inaktiv. Donk w ap peze l sou tèt li a, l ap make aktiv. Ok, donk n ap jwenn la, n ap wè la yon ti kle ki parèt bò 4 je m nan. Donk se sa k ap moute. Donk n ap wè entènèt nou p ap menm jan avèk pa lòt moun k ap plenyen yo pou Digicel, oh, entènèt mwen pa bon, m pa ka li tèl videyo, bagay. Sa fini avèk aplikasyon sa, tout bagay rezoud. Si w te renmen videyo an, ba l yon like, kòmante l, epi pataje l ak lòt zanmi yo, fè lòt zanmi yo konnen ki nan pwoblèm sa. Epi tou, si w se nouvo, nouvèl k ap gad videyo sa, pa bliye abòne w pou w konn plis tito, plis enfo. Donk, mèsi. Mèsi anpil. Pa bliye pataje l silvouplè. Salut, salut. Pa bliye like e abòne nou. Anplis, peze ti klòch nou a. Ok, bye.